Gen bagay ou pa deklase. Gen de bòn ou pa deplase. Kite bòn nan kote ou wè l la. Sa pou ye w ap toujou ye l, men pa deplase okenn bòn. Gen nèg ki fè vi l ap denigre moun wi. Kanmenm li anvi pase. E gen nèg ki p ap janm pase si pa gon moun tonbe paske l pa yon moun li menm. Fò se yon moun ki pou tonbe pou l kanpe. E poutan nèg konsa ka tout nèg nèt mèt kanpe l ka kanpe li menm se yon valè li ye li menm. Alò m ta renmen, m ta renmen maten an e m preskri sa maten an. Olye w ap pede priye delivrans, pa priye bagay konsa. Moun nan Bondye pa priye pou bagay delivrans. Moun nan Bondye, li chache tras li. Chache tras li, chache, konprann? Ou wè Moïse, il a laissé l'Égypte pour traverser le désert. On nous a rapporté que dans le désert, le désert a purifié Moïse pour son appel. Lè Moïse fin travèse dezè a, dezè a retire tout grès Farawon an sou Moïse. Epi la Bible dit, derrière montagne de l'Éternel à Horeb, Moïse pare.